Real Barcelona, ni li te fè. Wi, fout. Gade, bon istwa pou nou. Ou wè ti poul m t achte a? Wè. Ti poul la ponn 12 ze, li kale 24 ze. Non, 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 non. That's it. Bon, ban m di w yon bagay. Ou poko di anyen la. Ou konn gwo manmè frè m nan? M konnen. Ak tout ti piti a? Wi, fout. Ou wè yè may chanje. Yon gwo kout lapli k pete mèt. Ak papa m. Yon kote sa a, papa m fè yon gwo tòkèt. Li mete gwo bèf lan wotè dèy. Li fè yon gwo tòkèt. Li mete piti a epi nou janbe dlo. Sa pa di anyen la. Devan sa ki rive m nan nou pa di anyen. Nou konnen an Ayiti kounye a, bèy yo egzajere, moun pa nan akouche timoun lakay ankò. M konn sa. Wè lè manmi te gwo vant mwen mesye. Pwòp jou manman fè m nan mesye. M ale nan lopital la, men gade m k ap fèt. Kounye a, lè m rive, se yon istwa. M ri m ap tande. M wè tèt mwen, m wè de ti je nan tèt mwen k ap fèt. Men sa k pi bèl la, li gon doktè m pa konn kote li soti, li vini fè yon tap nan mouda m, baw! Yo, m nève menn. Epi lè m leve pou m kouri pou m pran misye, epi m gade gen twòp moun nan lopital la, epi m gade m souri. Vant an plen. Gade, yon Real Barcelone te ye, wi. N ap tounen. Genlè mwen se sèl moun li fè.